Paske nou fè tout vi nou n ap atire negativite sou nou. Nou pa vle vann pozitivite de nou, paske nou pa vle fristre de moun ki fè de chwa nan lavi yo pou yo pa t regle anyen nan vi yo. Ah, monchè pa pale konsa, monchè gen twòp moun, gen twòp moun ki, gen twòp moun ki pa gen. A pou m di pou sa? Sa pou m di pou sa? Gen moun ki pa genyen, tout moun pa sipoze genyen non, se konsa sistèm nan ye menm wi. Se konsa sistèm nan ye, tout moun pa sipoze genyen non. Fò gen moun ki genyen pou moun ki genyen, moun ki te genyen yo vin pa genyen, sa k te genyen pèdi sa lajan. E konsa sistèm nan ye menm. E konsa l ye, fò nou mete l nan tèt nou. Se konsa l ye. Men gen anpil moun tou k pa genyen opòtinite pou yo grandi nan lavi. Se pa paske yo pa t jwenn. Yo pa t itilize l. Donk kounye a mwen menm ki fè efò dan la dinite, W ap di m sere byennèt mwen pou m fè on moun ki fè chwa povrete, mizè, plezi. Ah, gen nèg ki pral di m, ah, peyi a pa bon, peyi a pa ba ofri moun opòtinite, men gen nèg ki reyisi an Ayiti. Gen nèg ki fè vi yo trè byen an Ayiti. Paske se te peyi k fè moun, guys. Tout moun Etazini t ap rich, wi. Tout moun Etazini t ap rich e tout moun Ayiti te sipoze pòv si se te peyi k fè moun. Opòtinite a ka la, ou pa konn kijan pou w itilize l. Donk, reyisit ou echèk ou depann de ou, kit ou vle, kit ou pa vle. Donk, sa w atire vè ou a, e li k ap vin jwenn ou. Ou gen 2 chwa lè w fè siksè nan lavi w zanmi m. Ou gen chwa itilize siksè w pou atire moun ki plis fè siksè vè ou et tu t'en fous des frustrés paske y ap rayi w kanmenm. Men atire moun ki ka nan menm lin avè w. Ou gen 2 chwa. Swa w deside atire moun ki fè siksè vè ou paske w sou wout siksè, ou vle fè plis siksè oubyen plis pwogrè. Et tu t'en fous des frustrés. Paske pami les frustrés, il y en a qui ont eu aussi des opportunités qui n'ont pas la capacité de les saisir. E sa pa gade w. Paske fò tout moun konn lavi a se yon konba, se grenn pou met nan bouda w pou w viv. Yo fè w konprann se Etazini ki gen paradi a men gen pòv Lèzetazini. Yo fè w konprann Ayiti pa ofri moun anyen men gen moun rich an Ayiti. Donk se pa peyi fòseman se ou. Ki chwa w fè? Ki kote w oryante w? Èske w ap baze sou mizè Ayiti pou vann mizè pa w? Èske w ap di tèt ou ki jan l ye m ap reyisi nan peyi sa a? Paske sinon. Ta sipoze gen Ayisyen ki milyadè Ozetazini? A pa se yon peyi ki bay milyadè. Poukisa pa gen Ayisyen ki milyadè la nan peyi a la? A ben oke. Donk fòk gon nèg ki vin la ki di bon peyi sa se peyi ki gen milyadè, m ap milyadè. Oubyen m ap milyonè nan pakèt. Bon, gen anpil milyonè nan peyi a. Anpil milyonè nan dyaspora. Gen anpil milyonè nan dyaspora. Donk, se ou k pou konnen. E ki chwa w deside fè? E ki sa w atire vè ou kòm enèji?